Oh, konprann? Si w vle gen tè a, ban m brik, si w pa vle gen tè a tou. Ou ka konnen menn. Men ou konn bagay sa e grenn nan mouda yo ye. Mwen tout bagay mwen prè deja baz. Se kòb ou avè manch ou, tout tè ou nan men w. Se pa bagay moun al chita pale pou fè moun konnen sa k ap pase, ou konn ki jan game bagay sa ye an Ayiti. Ah, ou konn a kiyès w ap fonksyone deja. Se pa premye deal n ap fè. La premye fwa n ap fonksyone menn. Ok? Bon, m ap sòti menn. Aranje w. Ban m antre lakay mwen, ou konnen nèg nou deja nèg sa pa ka mache a pye monchè ret nan lari. Ok. Respè. Wè si n ta blo m. Pa gen blo, pa gen blo. N ap kapab ba ou la 35 000 dola. 35 000 dola? Men, èske ou panse machin yo de bòn kalite? Oh, wi. Nou gen machin nan ki de bòn kalite. Ok? E w ap kapab gade sa. Nan Big Nawab, ki se 14 Boulevard, 15 Octobre, Tarbes 49, nou bay bon sèvis. Ok? W ap kapab rele nan nimewo sa yo. Ebyen, m ta swete ke ou satisfè de chwa m fè a. Ou di m yo bon. W ap satisfè. Isi a nan Big Nawab, nou bay bon sèvis. Ok? E w ap menm retounen pou vin di nou mèsi pou travay sa. Men, chak ki lè nou ouvè? Isi an nou ouvri 24 sou 24. E make sure ke lè w ap pase a ou rele nou pou w fè nou konnen. E avèk kat sa ke m ap ba ou an, w ap jwenn nimewo telefòn nou ladan l. Kontakte nou. Ok? E dakò, mèsi. Ok. Mèsi. Ok. Bon, kot Steven fè dat sa? Li kite m la pou kont mwen nan yon kay, li pati depi maten li pa janm rantre. Li menm sòti li kite baryè lan gran ouvè. Fara antre la, li pa menm frape menm. Konsa nenpòt moun te ka antre la, yon peyi deja chaje ensekirite ladann deja. Antouka m ap tann lè l vini an pou l di m kote l t ale. Wi. Sa w gen la? Kote w sot la? Oh, padon. M bliye m te di w sa vre. Non, e pa kesyon de bliye. Men ou konn kòman peyi a ye trè byen. Ou pa ka ap sòti la, ou kite baryè a gran ouvè, ou pati, e se si w pa menm di m kote w ale menm. Cheri, bon m di w, se pa fòt mwen. Se pandan m sou lakou a la epi m resevwa yon apèl. Epi. Konbyen tan sa t ap pran pou w di m Pa gen tan tou sa. Jan misye di m nan, m panse yon pwoblèm li genyen wi. Ou wè menm telefòn mwen m bliye men jan misye di m nan, m panse yon pwoblèm li genyen paske se yon moun ki vin kote m, li di m konsa, monchè, e gon patnè mwen ba ki bezwen w. Epi mwen m panse misye se yon pwoblèm li genyen, lè m ale, epi misye di m konsa, li di m ke se yon travay l ap ban mwen. E sa mwen m panse se ton pwoblèm li te genyen. Se byen kanmenm, travay. Men, ban m di w, se yon moun ou konnen trè byen. Oh, m konn misye, m konn misye. Se yon nèg nou leve ansanm depi tou piti nou la, n al lekòl, tout bagay sa yo. Epi misye di m l ap ban m travay la. Okontrè, m byen kontan, bon, m pa t ap fè anyen la. Kòm se yon moun ou di w konnen, men w konn jan peyi a pyeje. Moun nan ka di w l ap ba w travay epi se yon pyèj l ap tann pou ou. Misye pa yon move moun, misye pa yon move moun. Bon m di w, Gon bagay ki t ap domine m depi avanyè e fò m te di w sa. Sa l ye la? Sa w ap fè nan semèn nan? Bon, m panse kounye a la, nou sipoze fè sa la kounye a. Pou w al wè, m pral fè w, nou pral fè yon ti makèt kòmsi pou w al wè moun yo anba matant ou avèk Eva. Moun yo, matant mwen avèk Eva. Wi. Mwen ide m potko di m pou m al anba non. Sa k fè sa? Se vre m anvi wè Eva. Ou pa pase? Nan machann sitwon an. Nou pa pran anyen kliyan m yo. Pedro, pitit mwen yo byen si. Men machann sitwon an! M p ap rantre lakay avèk sitwon sa non, m ap lote yo la kanmenm, m panse m ap gen pen. Menm jan, talè an Farah te vin la wi. E vre? An. Wi. Sa k pase? Li t ap pale ansanm avèk mwen, m t ap eksplike l m anvi wè Eva. Men m pa wè mwen menm ki pral pile lakou maland lan anba. Sa k fè sa a? Mwen m di w, pa aji menm jan ansanm avèk moun yo. Pa rann mal pou mal. Ou pa ka di m konsa w pa pral anba a, poukisa w pa pral anba a? E pa mal m ap rann pou mal. Men imajine w pwòp matant ou mete w deyò lakay li. Pandansetan, e pa anyen mal m te fè l. Kisa sa fè? Pa gen anyen Malòd te di m fè nan kay la ansanm avèk Eva. Lave, al nan dlo, chèche bwa. Li konn voye m tout anlè mòn al achte pou li wi. M konprann tout sa w di. Kounye a imajine w m pa menm fè l anyen li gen kè li mete m deyò. Non, m konprann. M pa bezwen rankontre avèk moun konsa. Tande, tande. M konprann tout sa w di yo. Èske ou menm, ou te gen rèv kòmsi pou te rete fè tout tan, pase tout tan nan kay la ansanm avè l? M pa t gen rèv, m pa t ap janm ka di pou m te pase tout kay la, tout tan nan kay la ansanm avèk li. Men se pa t nan, se pa t nan fason sa, se pa t jan l fè l lan. Bon, ok, m ka konprann. Ou konnen, e se pa yon bon bagay li ye pou fanmi an. Bon, bon. De tout fason, sa m di w la n ap fè l. E poutan, e demen si Dye vle, mwen pral travay. Demen ou gentan pral travay la? Wi, misye di m fòk m ale demen si Dye vle. M ap chèche yon moun pou m met la ansanm avè w paske m konnen sa pral domine w, ou p ap ka ret la pou kò w. M ap chèche yon moun m ap met la ansanm avè w. Kòman w di w ap mete yon moun avè w? Wi, m ap fè sa. Travay la bon, men ret la pou kò m nan pa ka. Cheri, m di w m ap mete yon moun la ansanm avè w, oke? De tout fason, al prepare w pou m ka mennen w nan makèt la pou nou, pou ka dòmi anba. Li redi menm bagay la. Ou pa ka di Eva pito? Matant ou ak Eva. Kòm ou di m sa m aksepte men oh. Tou ban m tou ba ou kòb la. Ban m tou ba ou kòb la tande. M pa sèvi a bous, m pa vle pou kòb mwen ap pèdi. Kounye la lè mal jan malèt gen defo lè m rive anba si l met si l voye chyen kòm li pa gen chyen si l voye dlo dèyè m nan lakou l lan. Men kòb. Men kòb tande. Ann al non pran telefòn nou. Al m ap tou al prepare. M p ap rantre avèk sitwon sa non fò m. Sitwon! Nou ap achte? Gade m ap rantre avèk sitwon la fi a di a fò m ale pou m pa vini. M ap achte yon bagay ankò. Sitwon yo byen si! Sitwon! Sitwon! Men machann bon ti sitwon byen si. Bon ti sitwon sa machann. Kòman w ye? Mwen fòm wi. Bon ou wè m ou vin la ou pa menm salye m menm. Bon ou konnen, tèlman m ap gade sitwon yo kòman yo piti wi. Tèlman yo piti. Men ni wè la, yè m te vann yo 2 pou 5 dola, jodi an la m bay 3 lo pou 5 dola. Sitwon piti sa yo? Yo bon, yo tèlman gen dlo. Yo gen dlo anpil wi. 3 pou 5 dola? Wi, 3 lo pou 5 dola. Yè m te bay 2, yè e 2 lo m te bay pou 5 dola. Yo bon, gen dlo ladan. M wè yo pa fin gen anpil dlo. M wè yo pa fin gen dlo. Kòman w fè wè bon e mwen k di w e la m toujou pase nan zòn nan la e ti epi tou m konnen konn bagay la bò lakay la tou. Kòm m wè e 5 ti lo li ye, èske w pa bay 5 ti lo a pou 5 mil? Oh! Si e t on fi w te ye m t ap di w si e te sa yo te ba w sa m pa konn w pa nan masisi. Kounye a pou 5 goud, kounye a pou m ba w 3 lo pou 5 goud. Fò w ka konprann yo piti. Mèt kite sitwon m la tande. Pou m vin ba w 3 lo, ou genlè panse e kèk ti sina m ye. Ah, se wè lavi a vre. Epi, sa w pa ka vann mwen. Ou vann afè nou chè, epi matant ou te dwe m pou dènyeman la. Sa e bagay ki gade w a matant, m pa gen matant. M pa gen matant. Ou pa gen matant? Sa e bagay ki gade w al jere afè w avèk malant, m pa konn sa w vle. Kounye a pou m ba, yè m di w m te vann 2 pou 5 dola, kounye a m bay 3 pou 5 dola, kounye a w vin ou di pou m ba w 5 pou 5 goud. Genlè e sa nèg yo te ba w yè swa. Ou ka ban nou pou 7 Mesye al nan wout ou tande avèk 5 goud ou an. M pap vann sitwon, m pap vann ankò, m pap fout vann sitwon. Sitwon pa pou vann. Ou renmen sa manke yon grenn, ou pa te. Sitwon pa pou vann, sitwon an pa fout pou vann. Ay, se pou m ta ye. Bon, m ba w 7 goud pou li, ou pa pran l. Ala m t ap byen leve w atè a la. An malere. Ou mèt kite m atè a, ou mèt kite m atè a. N ap toujou rete jan n ye a, m t ap byen leve w atè a. M pa gen pwoblèm pou m ret jan m ye a non, m pa gen. Depi maten menm manje w poko manje. Sa pa regade dan w. Sa pa regade dan w. W ap rete grangou se pou mwen. Ou p ap vann li ankò. Al vòlè sitwon pi devan pou 5 goud ou an. Wi, alò se jan m di w la, m panse ke li t ap enpòtan pou n fè ti pale a. Men mwen, espas la pa enpòtan. Wi, nòmalman nou nan lari, m panse ke nou ka rankontre yon lòt kote. Ebyen, sa w wè, pandan ke w ap off nan semèn nan, si w te ban m adrès lakay ou, m ta vin lakay ou pito. Ok, m ap voye ki nan ki adrès epi w ap vini. Dakò. Ale, n ap pale, jan m di w la. Dakò. Bye, bye. Ok, mèsi. Yè m te bay 2 pou 5 dola jodi an e 3 lo l ye. Men sitwon. M prèske fini m rete 5. Sitwon. Men sitwon an! Oh mesye poukisa w fè sa? M wè e lavi m ap chèche poukisa w fè sa? M p ap rann mal pou mal non m konnen Bondye gen tout. Sa w fè a èske w wè l bon se Oh mesye! Avè m w ap pale? Avè m w ap pale? Mwen kiyès wap pale a? Poukisa w fè sa mesye wè e lavi m ap chèche w vin w peze bagay la mesye non kòman pou m pran kòman kòman a kiyès m ap pale a? Se de mwen mwen èske m t ap ka fè w sa? Men èske w pa wè a kiyès wap pale a menm? M ap kite Bondye aji pou mwen wi. Sa e voye w voye pou mwen. Matye, sa w te fè la? Sa m te fè mesye, m pa konn gen pwoblèm a moun non, sa m te fè? Ou sonje w pa konn gen pwoblèm a moun? M pa konnen non mesye, epi tou menm ke sa tou mesye wè lavi m ap viv, èske l nòmal pou te ka vin jete ti sitwon m nan la konsa, epi ou peze ba w ap remèt mwen kòb mwen mesye? Ban m di w yon bagay. M pa toujou di w m pa vle de jan vye bagay sa pou ou. Sa mesye ap vin di m la m ap fè biznis mwen ap vin di m. Fout fè moun wont, vann ti sitwon. Ebyen e pa yon komès li ye sa mesye ap vin di m la mesye jete afè m degaje w avè m tande. M ap demontre w m peye l. M ap peye l. Sa w ap peye a? Wè m ap rale bouch mwen m peye l. M pa bezwen lajan nan men w mesye. M ap fè biznis mwen lòt la sot kote l soti l ap vin ban m. Pa bezwen lajan mesye. M te di l te wè m nan lari sa m te fè mwen menm m konn nan kont a moun mwen mwen menm ki pa prèske sòti a m te di m te nan kont a mesye. M pa bezwen kòb ou mesye. Ou pa pran kòb la? Senpleman m toujou di w sa. Wè w pa pran l, m toujou di w sa. Ou wè ti komès sa, nenpòt kote m pase m jwenn ou ladan l, li p ap bon pou ou. E mwen di w m pa vle de jan komès sa yo pou ou. Ou konnen ou se yon moun ke m renmen anpil. Kòman w renmen m nan? Kote w rekonèt mwen renmen m nan? Kote m rekonèt ou? Kote w rekonèt mwen? E pa n ap pale. M ap vin ba w kòb m te di m te gen pwoblèm lajan. Antoulèka m gen bagay pou m al regle, m ap deplase. M konnen w ap peye sa, w ap peye sa w fè a. Wè sa, pa kite m tounen pou m jwenn ou ladan l. Pou m pa jwenn ou ladan kote w chita la, epi m pa kite m janm jwenn ou ladan l. Mwen pale avè w. Ok. E ou wè, si jan m vle a, ou pa vle l konsa, m ap fout pran w jan m kapab. E mwen menm ki di w sa. Antoulèka, ou gen bagay nan men w. Poukisa w pa al siye epi w la kote w te blese l la pito? An, anben ok. M di w sa deja. Ah wi sa. Monchè, se jan m di w la. Se konsa bagay yo te ye menn. Bagay pa t osi fasil ditou frè m. Men an palan de sa Walter, sa k pase de bagay yo menm? De kisa? Bagay nou t ap pale a menm dènye jou. De travay la? Ya, pase. Monchè, depi menm jou a, m te fin pale avè w la, m toujou a la rechèch de patwon an. Men misye kòmsi se yon nèg ki genlè rantre lakay li ta. M pa janm ka twouve misye. Ok, ok. Men m panse ke si misye gen defo pou ban m travay la vrèman, e mwen m sou sa tou, m ap kwaze avè l kanmenm. Monchè Walter, bagay blo ap blo m wi. Paske mwen m se yon nèg menn, m konn bout tou lontan. Ou renmen bay manti frè m. M pa ka blo menn. Sa vle di si m blo, m blo tèt mwen tou. Ya, m konn sa menn. Men menn, m konnen w se yon nèg menn, ou renmen bay manti anpil papa. Ou konnen? Depi sou sa ke w te fè a, ou te di m se pa ou a, m vin dekouvri w pi odasye menn. Nan sans sa a, ou ka blo m pa konn sa, ou konn sa. Monchè, m gen sa tande menn. Pale anpil la p mennen okenn kote menn. Ou konprann? M konnen men fò w pa blo m. Nèg la e pa gen tan pou y ap pale anpil menm. Ok baz. M swete ke tout bagay ap kòrèk menn. Nou gen pwojè yon travay pou n jwenn, epi tèt mwen pou n jwenn tout bagay ap regle menn. Ou di m sa deja monchè, mwen menm kounye a la se rezilta m ap tann men m bezwen kòb. Non men fò w poze w menn. Ah m bezwen bras. Travay la se banm y ap banm li pa nan menm li ye menn. You know? Yeah. Imedyatman nan menm li nan men w tou menn. Tout bagay klè li ye. Pa gen pwoblèm menn. Men kwè ou poko janm kwaze a misye. Oh Bondye sa m fè m ap peye, sa m fè m ap peye, depi w pa gen lajan, kòmsi malere chen li, depi m mande l soti pou sèlman 100 goud vann mesye a ap vin di konsa sa m te fè, sa m te fè mesye a, kote m rekonèt mesye a, kote m rekonèt li, kounya l vini l gaye ti sitwon an l pete konbyen nan sitwon m konnen li konnen se yon Bondye nan syèl la k ap peye l. Zanmi m, silvouplè, kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa. Paske li gen anpil bèl leson. Pral gen dlo nan zye. Chèche mouchwa w pou kapab seche dlo nan zye w.